ka rele m, m bezwen mennaj pou nou pale. Ou konprann, paske mari m pa gen tan pou mwen pou pale. Paske mari m ap travay twòp. So m bezwen mennaj pou n konvèse. Ou pa janm konnen, l gen dwa pran m nan men mari m. Sa pral depan. E si l vin, si l damou? Si l damou, e si l damou menm ou pa damou? Kòman w ap jere sa? Non, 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 non. Li pa ka damou pou m pa damou. Dayè, fòk se yon moun ke m renmen pou m aksepte pale avèk li. Ou konprann sa m di w? Paske m pa ret pran pawòl nan men nenpòt moun. Ok. Kot mari a ye la? L ap travay la? Li nan travay 12 èdtan. Oh! Anpil tan 7 jou. 7 jou sur 7. Can you imagine? Ayayay. Li fè ti lolit kanmenm, nou fè ti lolit. Nou. Bon. Non, li pa ka bay, li pa bay anyen. Li pa bay rezilta. M pa pa avili li paske. E mari w, e mari w li ye deja. Se mari m li ye.